bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Videyo sa, li pral pale de yon pèsonaj. Pèsonaj sa, ou konnen l, mwen konnen l, nou tout konnen l. Sitou si se Ayisyen nou ye. Pèsonaj sa, se kiyès li ye? Ebyen, pèsonaj sa, se Jean Jacques Dessalines. Ebyen, misye, se te yon esklav misye te ye. Misye te pase anpil peripesi. Misye se yon nèg ki te vrèman entelijan. E fransè yo tèlman wè misye se yon nèg ki te entelijan, ebyen fransè yo te ba misye okipe yon pakèt pòs. Men vin rive yon lè, misye vin wè fason ke fransè yo ap trete nwa yo, sa te fè misye mal anpil. Misye pa t dakò. E kòmsi misye chèf, e kòmsi li wè plas li pa la paske se nwa li ye. Ebyen, vin rive yon lè, jan m di a, misye vin revolte kont fransè yo. Paske, ou imajine, pou yon nèg nwa, e li te pase nan esklav, pou nèg la wè jan y ap maltrete nwa sa yo, y ap fouye tou mete yo, fomi ap manje tèt yo, y ap kouche pitit yo, pitit nwa yo, y ap kouche madanm nwa yo. Non, misye te vin pase an aksyon. Se sa k fè ke jounen jodi a, mwen menm k ap pale la, ou menm k ap pale la, nou pa nan esklav. Men, esklavaj la vin sou yon lòt fòm, ke nou youn, fòk ou vrèman entelijan pou w wè ke ou lan esklav. Paske li vini mantal. Jodi a menm, pandan m ap pale avè w la la, omaj ke yo ap bay misye a la, se yon omaj ki ap fèt lan batay. Men, ou pa imajine, ou pa fè analiz sa, ou menm antanke Ayisyen, ou menm k al lekòl ki fè listwa, ou pa fè analiz sa, ou wè ke yon nèg ki t ap goumen pou libète, vin rive yon lè, yo asasine misye, pa konminezon. Men, ou pa reflechi pou w di, kèlkeswa moun, jounen jodi a, ki pral goumen e ki ap goumen pou gon chanjman nan peyi Dayiti, y ap asasine l. Menm jan ke yo asasine Desalin. Ou pa panse sa? E m garanti w, si Desalin te konnen se konsa ke Ayiti t ap vin ye, li pa t ap bay Ayiti lendepandans sa, li pa t ap bay Ayiti gwòsè kado sa. Men ou menm, zanmi m, k ap gade videyo sa, reflechi, ou menm ki se Desalin te fè peyi a, paske l te libere l anba esklavaj. Men sa tris, sa tris. Bon, antouka, antouka, humm. Mwen menm, mwen fè travay mwen, paske m se yon sitwayen ayisyen. E videyo sa m fè a montre ke m rekonesan di fèt ke Desalin fè sa pou mwen. Apre Bondye nan syèl la fin ban m lavi, Desalin libere m anba esklavaj. E si m te ka fè, m t ap fè plis pou m pwouve Desalin travay li a kontinye. Men, malerezman, m pa kapab. Men nèg ki gen opòtinite yo, olye pou yo fè sa, se detwi yo detwi Ayiti. Antouka, antouka, sa tris. Men, nèg sa yo ki pran mayèt Desalin nan, ki pase l anba pye, yo gen pou yo jije ansanm avèk lanati.